moun ki t ap priye. Yon Jovenelyen, yon Arelyen. Jovenelyen an di, Mèsi Bondye paske w moutre m kòman pou m kale je pèp ayisyen ki t ap peri anba dal boujwazi sa yo ki te gen kontra wout, kouran nan men yo. Men jounen jodi an, je yo kale, yo wè tout sa boujwazi t ap fè yo. Arelyen an te parèt, li frape lestomak li epi li di, Mèsi Bondye paske w ban m pèp ayisyen pou m toupizi, pou m fè yo pase mizè, mete zam nan tout geto, pou m fè y ap tiye pwòp frè parèy yo ankò. Daprè nou menm, nan de moun sa yo, kiyès nou panse ki te gen padonab devan Bondye? Daprè mwen, mèt, nonm ki te vini pou kale je pèp la. Se sa menm, Kèkè. Mèt, kanta pou lòt nonm nan, nèg sa tèlman pa itil anyen. Menm nan yon reyinyon l ale pou ti pèp la, li pako parèt, vòlè a pran dòmi wi mèt. Pwoblèm nonm sa ap bay sila. Mèt, nonm sa tèlman pa itil ti pèp la anyen. Menm yon kannal y ap fouye, li la l pa di yon mo non mèt. Sonje sa ke m te di nou depi lè mwen te Galile, afè kannal sila ba l vag, kite l pou Abinadèl. Mèt, si Abinadèl ranse, mèt, n ap fè de kannal. Yonn ap kòmanse nan kannal bouden Ariel pou l al fini nan fyèl bouden Abinadèl. Men li, men afè a tout moun bagay, men sa e pa m yo, men kabann mwen, men bagay tout dèyè a nèt. Men machin yo vin avè pou yo kwa fè moun. Ban nou tout dèyè a tout nèt. Pou fout tou nèt, tout bagay nèt, men salon, men studio, moun ki te nan studio. Yo pran tout, yo mete tout moun deyò nan apatman de. Aye lòt bò a. Se pwoblèm ou Men lòt bò a, sa e moun lòt moun k ap manje lòt bò a. Men yo pa fè tout moun nèt yo met deyò nan apatman men nou pa wè moun k ap sa e moun k ap ranmase. Yo pa fè tout moun nèt, ou pa wè yo mete deyò tout moun ki te nan apatman nèt. Syèl la, m antre trè chè pou m kapab salye nou ki sou planèt tè Dayiti, tè Bondye a, tè tout kote, mwen tande tè peyi etranje, tout se tè Bondye yo ye. Mwen salye nou, tout moun ki gen zam nan men k ap batay youn avèk lòt yo. Mwen salye nou, an nou pran konsyans, mezanmi, mobilize nou pou nou kapab konprann kisa k ap fèt. M fèk pran nouvèl la, fè nouvèl la pase pou mwen, de men an men, voye nouvèl la jiskaske pou l rive nan zòrèy tout moun ki konsène. Mezanmi gang vle pran tout peyi a. Mezanmi se pa konsa bagay la dwe ye, se pa jwèt la sa. Nou kite yo gate, nou kite zòt gate jwèt la nan men nou. Se pa konsa jwèt la, e pa konsa Desalin te di pou nou jwe jwèt la. Nou jwe kat la mal, nou jwe jwèt la mal mezanmi. Jèn fanm, jèn gason, n al lekòl se pa pou sa manman nou ak papa nou te di. Sa n ap fè la manman nou ak papa nou p ap kontan. Menm si mwen gen manman k mouri deja, gen papa k mouri deja, men menm si yo pap kontan, se pa renmen yo renmen sa kap fèt non timoun, zam nan se pa pou sa ke yo ba nou pou nap touye youn avèk touye peyizan, touye moun. Si yon moun anmède nou ok, men si moun nan pa anmède nou, moun nou pa gen dwa gen zam pou nap tiye yo tankou zwazo, tankou fèch bwa. Kounye la kote map pale avèk nou la, map mande pou moun mòri, moun sou bòy, moun pyè payen, moun delije, moun nan zak, e moun ki nan zòn bò lise a anvan w antre nan kafou mòri a, mezanmi mobilize nou, kote map pale avèk nou la, sou nouvèl nou jwenn sa, Jeff kanaran li pral plake yon gwoup gang nan zòn nan mango, nan zòn bò lise a, ou konnen m pa konn areya yo tèlman byen, se konsa yap bay nouvèl la yèswa, Jeff kanaran pral plake yon, pral plase yon zòn, yon gwoup gang anwo a la, mezanmi mobilize nou, mobilize nou, e pa konsa bagay la fèt, Jeff e pa konsa bagay la fèt, Jeff m konnen ki kote w moun. Jeff m konn ki kote w moun Jeff e pa konsa bagay la fèt Jeff nou konnen w trè byen Jeff pa kite moun gade nan ti nan peyi w soti a ou wè ki kote w soti ou wè peyi a ki jan peyi a ou wè peyi nou kote li ye Jeff m konnen w byen Jeff pa al fè bagay sa Jeff pa al fè bagay sa pa okipe izo ki mete ou menm pou al fè bagay sa nan zòn nan Jeff nou konn tout fanmi w m pap repete non fanmi w yo mwen konn tout fanmi w Jeff pa fè bagay konsa. Pibliye vòs sa pou mwen, pou l kapab rive nan zòrèy Jeff. Jeff pa fè bagay konsa. Jeff pa al etabli gang nan kan malere yo anwo a nan zòn nan, pa fè bagay konsa. Angisa si w te ka ede malere yo, ede lòt yo k ap batay pou retire zam nan nan men yo, li t ap bon. Ou pa soti nan yon move fanmi, pa kite lajan fè w fè tenten. Jeff gon Bondye ou pral jije. Fè vòs la pase pou mwen. Moun mòri mobilize nou paske yo fè m konnen pa fè m e pa pou dou se nan nouvèl wi m pran l nan televizyon m tande l yèswa. Moun ki tande vòs la fè l pase. Bonjou, bonjou, m salye.